Ayisyen frè m ak sè m, m ap salye nou. Mwen se Richie, yo ban m ti non Gate Klas. M ap frape pòt nou ankò kokoko pou n fè yon ti pale peyi. E m ap bonjou, bonswa, kèlkeswa kote w ye nan glòb lan. E lè w pral gade videyo sa. E si yon moun di w se jodi an peyi an gen pwoblèm, fò w ta di moun sa retounen dòmi kote l t ap dòmi an, paske se yon moun ki petèt gen 20 tan ap dòmi ou plis. Paske peyi sa gen plis tan ke sa menm ke l gen pwoblèm. E apwòch nou de pwoblèm yo se yo ki fè diferans lan. Nou toujou ap jere pwoblèm paske nou pa rezoud pwoblèm. Nou pa geri maladi, nou pran trankilizan. E sa n pa reyalize nan sistèm sa, lè ou pran trankilizan, maladi an pa kite kò w. Maladi an okontrè, li kontinye mache nan kò w. Trankilizan an se doulè l fè w pa santi, li nonm kò w. Ok? E trankilizan an li menm, apre 2 zèdtan, 3 zèdtan l ap ba ou an, doulè a tounen, doulè a vin pi fewòs. E trankilizan sa tou gen de zefè segondè ke li vini avè l, ki vin ajoute a pwoblèm oubyen maladi ou te deja genyen deja. So, pwoblèm peyi an, pou mwen menm, si n ap chèche solisyon, fò n chèche solisyon. E lè n ap chèche solisyon, fò n make sure ke toutan n pa jwenn solisyon, nou klè avèk tèt nou, avèk konsyans nou ke n poko jwenn li pou n kontinye goumen, pou n kontinye batay pou li. Ok, so, m se Ayisyen, m se mizisyen. So, nan kisa m pran plezi m, nan kisa m fè kòb mwen, se nan kè kontan nou. M pran plezi m nan kè kontan nou. Lè w gen yon pèp kè l pa kontan, ki pa gen lapè, ki pa gen manje pou l manje, ki pa gen travay, ki pa gen sekirite, bagay ki rele pran plezi an disparèt. So, petèt nou nan lòt peyi, nou gen avantaj avèk sekirite peyi sa yo ofri nou. Men se pa tout moun ki gen avantaj lan, men petèt m nan sitiyasyon sa a, sa pa vle di ke m pa afekte pa sitiyasyon peyi an, e m gen fanmi nan peyi an, e sa pa vle di ke m oblije fèmen bouch mwen. Ok, so mwen konsène e li deranje m, m pa ka panse pou nou, men m ka ede n panse paske m se yonn nan nou. E m pral eseye di de twa bagay la ki petèt ka fè w reflechi yon lòt jan. Ok? Premye bagay ke m ap di, se ke bloke peyi a, manifeste nan peyi a, an nou fè yon lis de pwoblèm ke nou genyen, epi pou n travay sou yo. Si n jwenn yon ti bout konsa, pa kouri kriye viktwa epi n bliye, pare pou n danse, ou konprann, paske pwoblèm nan fini. Non, li pa fini. Aprè 2 mwa, ou pral tounen nan menm sitiyasyon ankò. Mwen, m ta renmen se yon sèl kanpe ann fè. E lè n deside pati, ann pati pou de bon. Mwen, se sa m ta renmen. Paske tout moun p ap may soufri, lè w konnen pou ou konnen w ap soufri pou yon ti tan epi ou pral byen pou rès vi w. Men lè w ap soufri a chak moman, w ap soufri a chak moman, li vin pa bon, ou vin pa viv vrèman. Ou jis egziste. So, m ap di tout bagay sa yo, paske nan ide pa m, nan tèt pa m, peyi a gen 2 pwoblèm sèlman. 2 pwoblèm, m ap redi l ankò, pou ou pa bezwen retounen videyo an, sa m di an se sa m te vle di, peyi a gen 2 pwoblèm. A mon humble avis, premye pwoblèm nan se yon pwoblèm manje ki egziste a 2 nivo. Manje pou vant, manje pou tèt. Paske pèp ki pa grangou e ki gen lespri a, ou pa ka manipile l jan w vle. Ou pa ka itilize l jan w vle. Sistèm 1000 goud lan, li p ap mache, paske yo pa nan nesesite sa. Sa vle di ke li klè ke lè yon moun wè pèp la ap reyaji, ap fè yon seri de bagay pou 1000 goud, pa kritike l, paske se siviv l ap siviv. Se posibilite an l pa genyen. So, manje an, se yon must li ye. Nou oblije genyen l. E se yonn nan pi gwo pwoblèm nou genyen. Paske manje fè n pa ka reflechi byen. Grangou an, padon. Fè n pa ka reflechi byen. E n pa genyen l nan tèt nou deja. Ok? Se yon ti minorite ki gen l nan tèt yo, manje nan tèt lan. E m pral vin sou sa, paske se dezyèm pwoblèm nan. Ki se yon diferans nou pa ka fè antre moun ki edike e moun ki pwograme. Paske moun ki sanse di yo edike, whatever, k ap monte kòlèt yo, se de moun ki pwograme. Paske moun ki kreye sistèm w ap viv ladann nan, se moun sa ki pou mwen menm edike. Paske se moun sa ki kenbe tout moun tankou yon ti maryonèt pòpèt l ap voye yo. Se moun sa ki konn sa l ap fè a. But ou menm k al chita sou ban lekòl la, ou pa otomatikman edike. Pou mwen, ou pral edike se lè ke avèk tout sa w fin aprann nan, ou al chita yon kote epi w gade jan w ap viv, Jan w ap fonksyone epi w di, Hum, gon pwoblèm la. M pa sipoze fè sa, li pa ta sipoze konsa. Epi w ap eseye konprann sa k ap fèt. Paske nan lòt peyi yo pwograme moun yo tou, men yo pwograme moun yo pozitivman. Nan gran peyi, se de tèt ke yo fòme. Se sistèm edikasyon gran peyi an se yon pwogramasyon li ye, men yo pwograme w tankou pou w vin kenbe yerachi yo genyen an, pou w kenbe legasi, pou w kenbe dinasti ke yo genyen nan mond lan, tankou pozisyon yo genyen nan mond lan, yo vle kenbe l, yo vle avanse pi devan, so y ap kreye de pepinyè. W al lekòl se pou w aprann vin ranplase moun sa yo ki nan pozisyon jodi an, se konsa yo fè l. Li pozitif paske yo panse peyi yo. Men nan peyi tyèmondis, Lè ou pwograme, se desann yo montre w pou w desann pou w goumen avèk moun ki akote w lan, pran l kòm lènmi, tel est notre cas. Paske m edike, monte kòlèt m edike, men poukisa m pa vle wè Ayisyen k ap fè efò a? Poukisa m jalou nèg ki travay di, ki rive nan yon pozisyon kote ke l ap benefisye yon pen an? Poukisa pou m gen yon pwoblèm avèk sa? M edike. Poukisa pou m prèt a mete ajenou devan yon etranje pandan ke Ayisyen an m pa gen 5 kòb respè pou li, parèy mwen an? Poukisa Ayisyen an fè mayo sa a, m p ap mete l epi m pral achte pa yon etranje? Epi m di m edike, fò m eseye konprann ke gon pwoblèm. Gon pwoblèm. M pa ka rele tèt mwen edike, m se yon moun ki pwograme. E pwogramasyon an se yon bagay ki fèt atravè lekòl, li fèt tou atravè televizyon. M renmen lè moun yo di, ah, m t ap gade yon pwogram nan televizyon an. Non! E pa yon pwogram ki nan televizyon, se ou k ap pwograme. E ou ki pwogram nan. Se ou k ap pwograme. Paske ke w vle ke w pa vle, apre w fin gade televizyon an, m pa konn si w reyalize ke w aji tankou moun ou te gade yo. Ou pale tankou moun ou te gade yo. Se yon pwogramasyon li ye. Ou konprann? Lè l byen fèt, li ka ede w. Men lè l mal fèt tou, li pral detwi w. So, moun ki nan pozisyon pa nou yo ki swadizan lisid yo, se de moun ki pwograme. Pwograme pou kraze, paske se konsa yo aprann li pou kraze sa ki akote w lan, paske lè w t ap etidye lekòl, se konsa ou vle kenbe ti nòt ou pou moun pa wè, paske ou pa vle moun nan rive menm kote avè w. Pandan lè w vin nan gran peyi an, ou wè se an gwoup yo mete elèv yo etidye, fè de pwojè ansanm, etidye, pran egzamen ansanm. So, lè moun nan fè siksè a tou, l fè l ansanm. So, dikou, li vin pa yon pwoblèm pou li, pou l chita avèk de, twa, kat kamarad pou travay yon pwojè ansanm. Yon bagay ki pral revolisyone lavi. Se pa yon sèl moun li konn ye, se plizyè moun ki mete tèt ansanm ki fè l. Li pi fasil pou l fèt nan lòt peyi an paske yo grandi konsa. Men nou, nou pa grandi konsa. Men sila yo ki gen chans vwayaje an ki wè kijan l ye an, eseye konprann paske mwen menm m se yon pwograme m ye tou. Men m tèlman konprann sitiyasyon an ke m ap eseye fè efò pou m sòti ladan l. Ou konprann? Paske, imajine w, nou tout se de dirijan. M ap pale sa ki responsab yo. Se de dirijan. E mwen m te konn rele moun dirijan menm, paske se konsa m te konn rele zanmi. Ey, sa k ap fèt la dirijan? Se konsa, paske mwen menm se yon mo m ap itilize lontan. Se de dirijan nou ye paske nan kay la, se pè e mè de fanmi ke nou ye. K ap panse pou yon fwaye. Premye bagay ki nan tèt nou kòm mo se demen. Demen timoun yo. Demen nou. Kèlkeswa sa k pral fèt la, fò n panse nan a kou tèm, a lon tèm kijan l pral afekte pozitivman oubyen negativman fwaye an, fanmiy nan. Se konsa nou panse, se de dirijan ke n ye. Men mentnan, paske n gen de posiblite, paske n fè de etid, sa vin kalifye nou, sa se dan le tan kounye a, li pa konsa ankò, sa vin kalifye nou pou n al nan tèl pozisyon, tèl pòs leta pa egzanp. Men poukisa atitid sa n gen lakay nou an n pa ka aplike l? Se sa k manke. Nou dirije byen lakay nou, men nou dirije trè lèd nan pòs yo. Paske ou nan machin leta ki non egzistan. Leta se, m ta sipoze tankou panse peyi avan, paske fò m renmen peyi a pase pòs la. Men se pa le ka. Fò m panse a timoun yo, fò m panse a demen peyi a. Men se pa le ka. Men nan gran peyi yo se konsa l fèt. E moun ki panse yo, defwa yo vini avèk yon seri de bagay ke yo pa menm gentan jwi. Men yo kontan, yo fè l paske yo konnen ke yo kite timoun e anviwònman ap pi bon pou timoun sa yo paske yo te gen chans fè yon enpak ki pozitif. Ok, m pa ka ba nou manti, bon, n ap viv li. Manman m a papa m, se lèt yo te konn al poste. Men jodi a m ap pale avè nou nan entènèt. Gon moun ki te panse. Ou pa dakò? Se cheval moun te konn monte lontan pou transpò. Men jodi a se vwati l ye, avyon, e tout, kèlkeswa sa w konnen an. Ok? Pran eskalye pou fè spò, men gon elevatè ki la k ap fè w rive pi vit. Fò gon moun ki te panse. Men nou menm nou pa panse pou moun, nou panse sèlman pou tèt nou. Lè n lakay nou, nou panse pou tout moun. Lè n nan pouvwa a, nou panse sèlman pou tèt nou. Epi n mande tèt nou poukisa peyi a jan l ye la, nou tout responsab jan l ye la. So si n ap kanpe peyi a se pou n kanpe pou bon rezon an. Fò n kanpe pou n di ke ok, m s on moun ki pwograme, m pa edike vrèman paske m pa sipoze avèk on edikasyon fè frè m pase mizè konsa. M pral chanje sa, m pral panse diferamman. Li pa koute anpil. Li pa obligatwa pou ke se san k koule pou yon peyi chanje. Nou gon sistèm ki pa mache. Detwi sistèm nan, kapote sistèm nan, efase sistèm nan, kraze sistèm nan. Rebalanse. An nou rebalanse men. Li pa bon. Se pa ou sèl ki wè l pa bon, se nou tout ki wè l pa bon. Avan ou te ladann nan ou t ap plenyen, ou vin ladann w ap fè pire ke sa moun avan an t ap fè a. Se sistèm nan ki pa bon. So, ann di ke nou vle chanje peyi sa, nou ka chanje l fasil. Li pran volonte avèk lanmou youn pou lòt. Depi w renmen m, m renmen w, brother, m pa gen anyen m pral fè k pral kraze w. Ou pa gen anyen w pral fè k pral kraze m. Men lè se tèt ou wap jere, se nòmal pou pitit peyi ap mouri grangou chak jou. Ok? Sa vle di ke m te ka fè sa nan mizik, yon mizik nou lage l nan album Klass ki fèk sot sòti la. But sa k ta pral pase? Men pil gouyad moun ta pral lage ladann, epi mesaj la pase kòm yon lettre à la poste, san pil mizisyen parèy mwen fè menm jan, ekri bèl mizik ki pale de sitiyasyon peyi an. Se mizik yo k angaje pou tèt yo, pa gen moun ki angaje dèyè yo. So sa vle di ke si nou vle peyi sa gon brek, si nou vle peyi a chanje, li ka chanje. Se modus operandi an pou n chanje. Jan n fonksyone avèk youn lòt la. Jan nou wè bagay yo, jan n fè bagay yo. Paske ou wè tout moun Ayiti ta ka sove peyi sa apati de fason yo jere lakay yo. Men poukisa lè n rive nan pòs la nou pa fè l konsa? Poukisa lè n rive nan ofis la nou pa fè l jan n fè l lakay nou an? Nou konn sa pou n bay priyorite, nou konn jan pou n jere paske si pitit nou poko manje nou p ap manje. Ok, m pale de responsab, moun ki responsab. Ok, si timoun nan nou pa wè kijan l pral lekòl, nou pa ka viv. Men lè n al nan pozisyon an, si n gen menm atitid sa, peyi a chanje. Sektè artistik lan gen anpil nan mesye yo ki dekouraje, men m pral di nou mesye, fò nou pale mesye dam, fò n pale paske vwa nou konte. Mwen menm, m p ap pa pale. M di m p ap fè mizik angaje kounya paske m bezwen atake l yon lòt jan. Se menm jan m p ap preche nou li epi mwen m pa pratike l. M ap fè yon bagay m wè ke moun avan m fè ki pa janm abouti a yon mèrd. Nou danse yo, nou chante yo epi nou pa fè anyen. So m di ke m pral pale pito. Si pale an pa mache tou m pral eseye fè yon lòt bagay paske m se yonn nan nou, fò m milite menm jan avè nou. Ok? So, m pa bezwen konn ki longè videyo an ye, m te gen pou m te di sa e fò m te di l. M renmen nou anpil, m gen anpil respè pou nou. Aprann ke fò nou priyorize peyi nou, fò nou priyorize youn lòt sou yon pòs. Fè lis pwoblèm yo. Toutan n pa jwenn solisyon yo, ann chita, ann travay pou n jwenn solisyon yo. Fin jwenn solisyon yo avan pou n pran plezi nèt ale pi devan, pou n viv byen nèt ale. Men lè n ap pran plezi nan mizè nou, menm moun k ap gade nou pa feel bad pou nou. Yo pa gen pitye pou nou paske yo wè ke nou pa gen, nou pa konn priyorite nou. Paske gon pozisyon w ye, si w ap danse e paske w ensousyan menn. Ou konprann? So sa vle di ke m pa konn kisa pou m di menn. Manifestasyon an li klè ke nou bezwen l, nou bezwen kanpe peyi a. Men si n ap kanpe l, se pou n kanpe l pou de bon, toutan l pa jan nou vle l ye a, nou pa kanpe. Fò n kanpe nèt, nou fè sa n ap fè a, epi aprè nou bay tout moun yon brek pou peyi a avanse. Mwen se sa m panse. Mèsi anpil.